la a, gen moun lapli ap tonbe, gen moun ki kite jaden, y ay nan peyi etranje. Men li, wi, men kòman sa ye la. Yo p ap travay ann Ayiti, ou wè la a. Yo p ap travay. Yo pito pati pou y ay nan lòt peyi pou yo pito jere enpe lòt peyi, yo pa jere bò isi a. Ou wè, lotrejou lapli a vini la, m plante pwa sa a, ou wè kòman l ye la. Jaden ou wè la a. Jaden, si lapli a fè yon vini la a, m konn nan semèn nan ap gen bagay pou m ka vwa lavi. M soti anwo la a. Ban m ay wè sa k gen lakay la. Kò a granmoun pa bon menm. Te gen de twa ti zepi mayi la a. Pou m wè si m a boukannen. Ou mèt wè, wè, ti nèg la la a. Li p ap fè anyen pou moun la. Gen de twa vye bagay la. Soti anwo pou m wè si m a vwa lavi. Wè, ou wè sa gen la. Kote l pran la? Ti Djo! Ti Mizè! Mizè! Kote Ti Mizè pran la? Men, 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 men kòman li kite bay lakou a? Li pa bale lakou a, wè, wè, wè! Ti Mizè pa bale lakou a. Li pa pral chache yon ti djo. Wè, wè. Kote w te ye? Kote w te ye pitan? Anba, m te ba bèf yo dlo e m te tou pase al gade match la. Sa k gen la? Ti Ajanten an, gade pa. Ti Ajanten an, mon gars. Gade pa. Ti Ajanten an, ti Ajanten. Gen bo, gen bo, gen la. Gen bo pa. Kòmsi moutre m ap moutre. Gade granmoun. E pa vle tiye mwen. Kenbe granmoun. Pa, kòman w ye la granmoun? Depi m ap granmoun. Pa imajine w. Bon senti m gen la. M pase anba pa. M pase anba. Ou wè gwo pye mango Zali a? Pa gen anyen nan pye a. Li pa fleri ankò menm. Jan pye mang sa fleri. Li pa mete mang menm. Li pa mete anyen menm pa. Ah, ane a li. Ou kwè se lapli a k vini. Li pa vini fè solèy. Pa gen. Solèy tiye tout mang yo. Solèy. N ap mal pran ane a. Bon. Ay pran. Ay chache yon ti djo pou mwen anba. Yon ti djo. Depi maten ou pa chache yon ti djo, ou pa netwaye andidan kay la. Kòman w kite andidan kay la konsa? Kòman mwen m di w? M ape zilo. M ape zilo. Jodi ou parese, ou pa vle travay, ou pa chache manje. Jodi ou parese. Pa jwe, pa jwe nan ye menm. Ban djo a, ban djo a. M pou kay pran pa, m pou kay pran pa. Ban m de. Anben, ay dèyè djo a non. Ban m, ban m. Ban m pa. Ban m, ban m nan ti djo a. Ban m ti djo a, m pa bon. Ban m ay wè si pòch mwen mare la. I dèyè, i dèyè. M ay pran dlo a kounya, rapid. Pòch mwen la. Kote pòch mwen la? Mezanmi! Wouy! Sa gen la? Woy, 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 woy. Kote Maya? Kote Maya kite la? Ti Mizè gentan pran Maya, li pati avè l. E pa lòt moun pou ki pran l, Ti Mizè pou ki pran l. Ou wè Ti Mizè? M gen, m ape zile Ti Mizè la wi. M ape zile, m ape zile. Ti Mizè, m p ap ka rete nan kay ansanm avè l. Kote l fè la? Ti Mizè! Ti Mizè! Ou wè? E se pou sa ke m pa renmen Ti Mizè. Ti Mizè! E la l vin andidan kay la pou m konnen. Wala granmoun deja pa bon la, bèt sa yo menm ap mache sou ou. Mwen sa m ta fè la, atchè, gade pousyè nan bagay yo mezanmi. Madan patwon pral vin la, m konnen pral pale anpil, yon lòt moman patwon parèt la, pou l pa pale anpil nan tèt mwen pase travay m ap travay, fò m fè travay mwen byen. Menm lè madan patwon pa vle wè m nan kay la, li pa fè travay, tout bagay se sou kont mwen. Mezanmi, ban m wè sa m ta fè. Lòt moman la patwon parèt. Konbyen konsa, gason? Oh, patwon! Kòman ye? Ah, m t ap fè ti travay la, m ap siye bay yo. Kote madanm nan? Bon, li te la wi, genlè l vire dèyè a la. Madanm, patwon, madanm nan vire la, m pa wè kote l fè non. Li ka fè kèk ti bagay. Pa fè m jwenn li. Bon, m pa konnen, m a pral tcheke l pou ou wi. M pral tcheke l pou ou, patwon. M pral tcheke madanm nan pou ou. Bon, konnen fò m fè ti travay, patwon. Bon. Men madanm nan wi, patwon. Anfòm cheri? Byen cheri. Ou manje, ou manje cheri? Manje wi, mwen manje deja. Bon ti bagay. Ou di ou manje cheri? M bwè ti ji cheri. Ou si? Mwen menm m manje paske m manje maten, ou konnen m pa manje tout paske ou konnen m pa wè w. Ou konnen. Ou konnen depi m pa wè w, ou konnen kòman bagay la ye. Bon, nou anfòm. Ou anfòm? Ou anfòm? Pa pi mal chouchou. M te dèyè, m te nan kizin nan, m t ap fè yon ti bagay, m t ap fè yon ti travay, ou konnen. Kisa ou ta renmen ke bagay? M ta ba w yon ti ji cheri. Ji ou vle cheri? Wi. Ebyen, gen ji nan frijidè a chouchou. Ji nan frijidè? Ok. M fatige la. Se vre? Ebyen, cheri, depi w fatige, ou. Non, non. Fon ti poze, repoze. Oh. Frè, m fatige, ou konnen travay yo di. Vrèman. M pran sa ou vle. Sa pran sa ou vle. Paske m rete kwè nan lè sa ou pral parèt. Li dwe frape sou moun. Wi, se pou sa k fè m fè anpil efò pou m kapab gentan rive. E sa menm. Konnen nou konekte ansanm. Vrèman. Se sa k fè m toujou la. E kòman patnè a ye nan kay la travay? Bon, m wè l la, l pa janm pa gon bougonnen l ap bougonnen, l pa janm pa gon jou. Ou konnen l toujou, sò maladi a toujou nan kò l toujou, konnen. Paske se pa yon moun lè w pa lave l ki konprann ou. Ok. Cheri m vrèman pa ka. Gade, poukisa w fè m sa? Poukisa w kenbe m ou frape m? M pa wè w frape m. Ou wè w frape m. Se pou sa fè m pa kapab ansanm avè w. Ou wè sa m ap di w la cheri? Cheri fò ou wè, ou swiv, ou wè? Kounye a si m t ap di w, ou ta pral pran di w mwen renmen pale yo, se vle m pa vle wè l. Bagay, lè m di w mete l deyò, bèy sa yo pou m pou chèche yon lòt moun, m p ap kapab avè l. M p ap kapab. Li vrèman, bagay la vrèman konplike. Wi vrèman fòl travay men on jan pou l ye lakay la. Non misye papa oh si yon moun ap travay ka moun sa vle di ou prefè moun nan jan sa w vle m pa kapab avè misye non misye vrèman banm pwoblèm lakay la. Cheri lap konprann nou trè byento lap konprann nou cheri. Kòman ye la zanmi? Zanmi w, zanmi m ye pou ou. Bòs Dielik pa la? Bòs Dielik se kiyès ou ye? Juvenson. Juvenson. Ou te byen si dèyè manje wap vin anndan la. Silteplè man fè m pale avè l. Non, m pap ka fè w wè l non. Pase yon ti visye, jan m wè zòrèl ou sanble yon ti visye, yon ti grangou ou ye. Pa rive jiske la silteplè. Non, kòm ou di al gade, m pral gade pou ou wi. Men atansyon, graten an anndan pou madanm patwon an, e pa li ou vin manje non ti visye. M sanble m wè se yon ti visye ou ye. Mèsi davans, mèsi. Ebyen tann mwen la, m ap tann ou. Rete la. Inè, minwi, dezè di maten tann mwen la. Patwon, e sa k pran w la? Se pa konsa pou fè. Sa k gen? Lè w ap vin pale ansanm avè m, w ap kanpe, w ap di moun, men moun bezwen m. M pale w deja, m pa renmen jan w ye a. Fò w gen konprann. Epi tou w pa t pase ban lekòl, konsa w ye menm. Kisa w vle? M ka ede w? Wi patwon, se yon ti gason wi ki. Atansyon! Pa vin kole sou mari m. M pa renmen lè w fè m sa. Ki ti gason sa? E. Ou wè bagay madanm nan konn fè met nan frizè a, li konn graje kawòt bay yo, li gen yon ji ka fè manifestasyon nan nou. Ki bagay lap pale la cheri? Sa lap di konsa? On ji madam, on ji. Ki ji sa ye? Zòrèy. Sa lap bagay ou a papa m pa konn. Jivenson, Jivenson pa. Sa lap bay ou a? Son, fè l antre pou mwen silvouplè. Fè l antre, atansyon madam, grate tout chodyè a pou mwen li, mwen sanble yon ti visye. Al pran moun nan pou vin avèl ban mwen. Dakò madam. M pap kapab avèl. M pap kapab avèl non. Misye vrèman, vrèman maledve. N ap aranje sa cheri. Misye vrèman maledve. Oh, Bienvenue Jivenson, bienvenue. Kòman sa ye? Kòman aktivite ye? M pa twò pi mal, non, gras a Dye. Kòman w ye? Tout bagay anfòm wi. Sa w fè pou mwen Jivenson? Ou konnen nèg la, nèg ap konbat ak lavi a men. Jivenson, chita non. Se madanm mwen. Oh. Madanm bòs la. Kòman w ye, ou anfòm? Anfòm, wi. M pa pi mal non, e ou menm, kòman fanmi yo ye, ou pa pi mal? M pa pi mal, kisa sa di? Mwen la, m anfòm, wi. Tout bagay anfòm. Wi. Bòs la, anpil tan, wi, m pa janm wè w non. Anpil tan, m panse a ou menm anpil. Monchè, ou konnen akòz de nèg lekòl epi tou, lè nèg vin, lè gen lòt ti bras w ap fè. Sa fè nou parèt souvan. Ah, ok. Ah, ou toujou nan etid ou? Wi, m toujou nan etid mwen, m poko tèmine non. Bon, m kontan anpil wi, e m swete w ke ou fè bèl efò. E toujou paske. Mezanmi, madam, fè m jwenn bwòs dan patwon atè a wi. Bon sa genyen nan kò l la? Mete w deyò, soti, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò lakay la, mete w deyò. E pa ou menm ki te mete m nan kay la, mete w deyò. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. M ak ou anpil. Se pou mete w deyò. Travay kay moun vre. Ala desepsyon. Mete w deyò. Sa ke se paske m pa t konn kontak ou pou m te kapab rele w, epi trè byento m t ap gentan rele w pou w te vin kote m. Monchè, se yon reyèl plezi paske ou vin pa bò kote m la. M bezwen w anpil. Se ke m bezwen yon moun epi pou fè de travay lakay la k pa ka. M gen yon travayè k ap travay la k pa ka fin fè travay, m bezwen yon moun epi. Bon, m potko te pale sa ansanm avèk madanm nan, bon, trè byento kounye a la m pral pale ansanm avèk li. Cheri, sa w panse? Ou konnen gen anpil travay. Li pa ka fè tout travay pou lakay la, pou nou k ap travay la, n ap voye chèche yon moun. Cheri, m vrèman apresye sa w di a. Men, si ou ta voye chèche yon moun, se menm jan ansanm avè misye k ap travay la, neglijan o neglijan an k ap travay la, m p ap asèpte mwen menm. Paske li pa respekte moun. Li pa konnen si yon moun ap pale ansanm avè yon moun. Si yon moun frape nan pòt la, se pou men l mande. Li pa bon. Lè fini l pa respekte moun, li pa bezwen, talè a m wè m sot chita la ansanm avè l, m wè l pase l frape m, li bouskile m. Li pa ba moun kouraj pou voye chèche yon moun. Si ke w ap voye chèche yon moun, misye fò ta mete l deyò nan kay la. Cheri, m ka konprann sa w di a, se ke li ka poko konprann kòman mouvman yo ye. Trè byento, ou konnen, n ap pale ansanm avèk li ak sajès, pa twò ba l presyon, ou konn lè w ba l presyon plis, li vin plis paw nan kay la, se ke w ap pale ansanm avèk li byen, di li kòman pou l konpòte, pou l konpòte nan kay la, se ke, men pa fè bri sou li, n ap aranje sa. Se ke anpil travay, m rete kwè li p ap ka fè tout travay, fòk ke nou ta gen yon lòt jeran k ap travay la. E vre cheri. E m pa ta vle w travay anpil. Wi m konprann paske ou vle pwoteje madanm ou. Men si tout fwa ou wè jan ke l ye a, m pa renmen fason l ye paske li vrèman pa respekte moun, li vrèman pa gen respè pou moun nan kay la. Se pa wè m pa vle wè l non, li pa gen respè pou moun paske nenpòt l ap fè yon travay li tonbe joure, li tonbe pale anpil, m pa renmen jan l fonksyone a. Si ou jwenn yon moun ki pa menm jan ansanm avè l, m pa ni pou voye chèche l. Men fò l pa ta menm moun ansanm avè misye. Epitou fò nou met misye deyò nan kay la. M rete kwè li p ap menm jan konpòtman paske nou pral ba l tout enfòmasyon kòman lòt la ap viv, se ke m rete kwè li p ap vin menm jan ansanm avèk lòt la. Fòk ke nou gen yon moun nan. Ou ka di l p ap menm jan, men li ka vin wè lòt la vini la vini nan lòt la vin wè kòman l ap fonksyone menm jan ankò. Pa gen anyen menm nan kizin nan. Gade, kay yo pa ranje. Nou ka konprann sa n ap fè. Ok. Ok cheri. Dakò m tande w. Jivenson ou anfòm, se ke kote w ye a fò w byen di tou. Ou konnen patwon. Bon, e sa w panse cheri n ap fè sa? Enben ou mèt fè l cheri, depi w di m yon bagay, m vrèman apresye sa ke ou di a, men pwoblèm ki genyen, m pa vle pou l menm jan avè misye ki lakay la, avè neglijan. Non, li p ap de menm. Li p ap de menm. Sa w panse Jivenson, bon, èske ou ka fè m toujou twouve moun nan, epi pou m travay lakay la? Men, an palan de yon moun ki travay la patwon, èske se yon fi ou yon gason? Si se sa li pa bon, pa gen pwoblèm paske nenpòt ti kouzen an Ayiti, m p ap fè anyen, m ta pral chèche bò. Li p ap gen pwoblèm non, se ke mwen gen bezwen pou moun sa anpil, se ke mwen se yon nèg mwen kwè nan li menm anpil, ou menm Jivenson. E m rete kwè ou p ap pote nenpòt moun ban m. Non, patwon. Men an menm tan tou patwon, fò m di sa, m pa gen kòb nan pòch mwen paske konnen m poko nan vrèman travay. Men m pa gen kòman n ap ka jere sa. Bon, li p ap gen pwoblèm. Se ke mwen menm, m ale nan travay mwen a pran 7 è, mwen pran poz a midi, e a 1 è mwen rantre nan travay. Sa w panse nan menm lè midi a ou p ap ka ban m yon chèk epi vin dèyè kòb machin nan? Non, sa pa yon pwoblèm paske m ap sot lekòl la midi, men bò midi 15 yo m ap vini bò midi 15 yo. Se vre? Enben p ap gen pwoblèm. A midi 15 ou mèt vin tcheke m epi lakay la, epi. w ap kapab jwenn kòb machin nan. Ebyen, ok, dakò, patwon. Enben, pa gen pwoblèm. Bon, dakò, patwon. Respekte. Ebyen, madanm patwon. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Mete w byen. Dakò. Cheri, sa w panse? Fò w fè yon jan pou pale ansanm avèk li byen, epi, bon, ou konnen, nou bezwen moun pou travay lakay la. Si li ka rive yon lè konsa, li vin fè kolè, epi di li p ap travay ankò, n ap kapab toujou, se konsa pou nou kapab vin jwenn yon lòt moun ki pi mal ke li menm, ou konprann? E vo mye ke nou pran prekosyon ansanm avèk li, epi, bon, li kapab chanje. Ben ok cheri, men m sipoze fò l ta chanje, si l pa chanje mwen menm m pap ka aksepte jan ke l ye a, m pap ka aksepte paske misye gon san maledve nan li. Sa w panse, m al fè yon ti benyen, m chalè epi m al fè yon ti benyen. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Mwen te va benyen chouchou. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ban m rele sista pou m konnen kòman l ye, m pral bay zen. M pral rele sista pou m bay zen. Sista cheri. Zen. Alo. Sa k ap fèt madanm? Wi mwen la, mwen pa pi mal gras a Dye. M pa tande w menm non, w lage m. Mwen la cheri, ou konnen m pa gen tan. W ap fè sa k bon, w ap byen mennen. Mwen vrèman okipe nan kay la paske ou konnen e neglijan an k ap travay la pitit li, dèfwa l pa menm fon bagay menm nan kay la, m pa gen tan. Se sa k fè nou pa pale. Enhen, ou pa t ap janm di m. E kòman w ye, ou pa t anfòm? Pitit, m gen zen pou ou. Ou pa janm pa gen zen pou bay moun ou menm. Yon ti patnè mwen ki vini la, men se zanmi mari mwen li ye. Kòman zanmi mari w lan? Enpi, lè m di w sa m ap gade l, m vrèman renmen tanperaman l, m vrèman apresye l. Sa w di m la? Enhen. Kounya la m pa konnen, m rele w pou m di w sa. Kisa? Bon m di w yon ti bagay ma chérie. San ke ou pa menm konnen yon moun, ou nèke wè l, li gentan atire w. Sa w ap di m la cheri? Bon m rele w pou m di w yon bagay. Ou menm se konsa w ye lè m gon bagay m rele w pou m di w se zanmi konfyans mwen ou ye, si m gon bagay pou m di w, se ou menm m rele di sa, si w ka ban m yon ide, ban m yon ide, si w pa ka ban m yon ide, ou pa bezwen di anyen ankò. Sa vle di se nan zanmi ma ou pran feeling? M pa feel li non mwen. Wi m konnen se zanmi mari m li ye. M konnen sa men kòman mari m pral fè konnen? Men non ma chérie li pa fè sans kisa mari w pa ba ou? Si m avè misye, si m ap zanmi ak misye. Se sa w wè madanm. Mari m p ap ka konnen bagay konsa, mwen menm ki pral di l sa. Se ou menm sèl ki zanmi konfyans mwen m rele m di sa. M pa gen moun m pral di sa ankò non. Non m pa prese. M panse ke mari w ba w tout sa w gen bezwen. Ah madanm, ou lè yon moun mande w yon konsèy ou toujou gon bagay w ap di m. Men non, m pa asepte l, m pa dakò l. Men se pou byen w m ap pale w, men mari w ba w tout sa w gen bezwen cheri. Bagay ah, si w pa ka di yon bagay, pa di anyen menm. Se konsa w chwazi pale? Oh oh. A pral fèmen nan figi m. Si l bon pou li la wè l. W ap di moun yon bagay, w ap esplike moun nan e zanmi w li ye, epi li konnen pou l ap pase kwochi pou l gon bagay pou l ap di w, ou pa ton okipe m pa. Ki lè m ap pa ton okipe m nan? M pa t konnen l te okipe m. Madanm nan pran telefòn monchè, wap gade se pa wap fè nan telefòn nan monchè. Avèk tou pito ou pran telefòn nan pou mwen pito, chak fwa telefòn nan pou nou pale monchè. Wap bay. Yo men, e pa paske m pat ka, m pa panse a ou non men, men yo m gon ti dam m fenk kwaze sou Facebook la men. Ah, monchè. Manzè tèlman atire m, bon, m pa ka di moun. Ah, monchè, nèg w ap pale de fanm, monchè. Nan lavi sa, nèg yo pa konn monchè. Ka di vin mande m, li poko konn anyen, mwen pale de fanm, monchè. Fanm pa itil anyen, monchè. Fanm nan se pa vin mande m, monchè. Se pa paske fanm nan pote pou ou. Bon, w ap pale de lavi a menm. Bon, e pa paske m pa panse a lavi a. Bon, vin wè l la rive la menm, li pa gen anyen pou ta fè m an kado. Di m non, nèg, Juvenson, nèg, pa janm wè misye menm, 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 pa sa, nèg. E pa manti vre, m ap panse a misye vre wi, menm, paske misye, m pa wè misye. E misye ki pa kanmenm pou nèg, misye ki pa. Fò misye ta parèt la wi. Oh! Oh! Gad zanman m yo. Sa k ap fèt? Juvenson, kòman sa ye? Kòman sa ye? Monchè, chita non. Monchè. Monchè, e pa nou pa janm wè menm. Ah, mwen la wi, menm, sa k rele menm. Sa w konnen nèg anfòm, nèg pa twò pi mal gras sa di. E nèg di m non, nèg, kouman sa w pote pou m nan baza la? Monchè, m byen di w nèg lavi a ap maltrete nèg monchè. Depi maten m pa janm wè non nèg m tcheke la wi. Yo menm gen bagay. Oh! Monchè pa janm pa tcheke de fanm nèg. Lè w ap tiye nèg w ap pale de fanm monchè. Monchè, monchè, pa janm pa pote lespwa sou fanm. Cheri, tanm pale w silteplè. Cheri, silteplè. Bonswa. Silteplè. Oh! E poukisa? Bon, sa fè lontan m ap pase nan zòn nan, m pa janm ka wè konsa. Ou pa konnen? Bon, m pa bouke di w ke ou vrèman enpresyone m. Vrèman? Wi, de jan w mache, fason w abiye, epi stil ou sou, vrèman enpresyone m. Mèsi. Sa vle di, vrèman santi m se pou m ta akonpaye w nan lavi. Bon, mèsi. Antouka, m prese. Non, silteplè, cheri. Mwen prese, mesye. Silteplè. Men. Prese, mesye. Ban mwen yon ti. Men silteplè, m ta akonpaye w nan. Non. Ah, monchè, m deja konnen w pa bon nan fanm nan. Ou wè grenn fanm sa ta vle kanpe pa la. Kenèy wi mesye, kenèy wi. Kisa w vo? Mwen ki gwo jèn jan m pa rive sou fanm nan, mawozo a gentan rive. Èske w gen kontak fanm nan? Kòman w fè pa gen kontak fanm nan? Bon se dèyè l m t ale wè. Wi si fanm nan banm, banm, banm wè, banm wè, banm wè si fanm nan bon. Ah mesye, bon, poukisa tout bagay sa yo mesye? Se pa vre monchè, mawozo ye monchè, fanm nan pa on grenn fanm konsa. Mwen ki piti fè sa. Lè pase m tande bann mawozo, mawozo ye wi nèg. Gade yon vye mawozo. On mawozo mouche ye wi nèg. Li pa li gwo, fanm sa pa vle la mouche nèg. Se pa mwen ki si fè sa avèl m pa rive sou fanm paske m konnen m pa bon nèg. Si m konnen se mwen ki sou fanm nan monchè. Mawozo a pa menm gen fè de tankou de bagay anwo fanm. Lavi sa nèg e pa fanm w ap panse, nèg fò w ap panse de. Lavi a bon men fanm nan bon tou papa. Fanm nan bon se fanm ki manman nou. Menm jan w wè l t ap di a monchè. Monchè fanm nan bon se vre men. Negri Juvenson. Sa k pase menn misye poko rive sou mwen? Neglijan! Neglijan wi! Wi patwon. Gen yon moun nan pòt la. Ok patwon. Nan pòt la patwon? Wi, gen yon moun nan pòt la. Ou menm ankò? Ou tounen ankò, zanmi ou tounen ankò? Pa gen anyen jodi a, pa gen anyen. Bòs Dieulix silvouplè. Ebyen ou mèt antre. Ti visye. Men non ti visye. Oh! Kòman ye patwon? Sa k pase menm dèyè m ap fè travay patwon. Son nèg serye. Ah monchè ou konnen patwon. Ou serye anpil. Anpil, patwon. E kòman sa ye? Monchè, ou konnen, nèg patwon nan gras a Dye. Monchè, ou konnen se bagay la m te vin tcheke w. Ah, ok, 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 ok. Kòb machin nan? Wi, kòb machin nan. Ok, dakò. Eben ok patwon, pa gen pwoblèm non. M konte sou ou wi. Eben m tou met sou yon fwa wi. Konte w byen. Dakò patwon. Al met ti visye a deyò. Gade ti visye w pa tounen l ankò tande. Pa tounen ankò tande ti visye ak gran zòrèy ou an. Zòrèy long. Wap ta Ou ton sèl kou pye monte di yo. Visye. Ti visye.